Bon, jodi a nou kontan gen avèk nou Rudolph Saint-Pierre, ki envante, ki kreye Steem ID. E tankou nou konnen nan domèn teknoloji a, genyen diferan aspè. E youn nan yo, se baz de done ki kapab pèmèt etidyan, moun ki fenk fini lekòl, rive aksede enfòmasyon ki genyen, swa pou yo sekirize sa nou ta rele internship, oubyen sa nou rele an Ayiti staj ki deja peye, oubyen moun ki fenk prale lekòl nan nivo inivèsite, kòman yo kapab jwenn de inivèsite, de lekòl ki Ozetazini, ki o Kanada, an Frans, nan anpil lòt peyi, pou rive peye lekòl pou yo. Ebyen, se yon plezi jodi a pou nou akeyi avèk nou Rudolph Saint-Pierre. M ap pral mande pou Rudolph prezante l. Rudolph se yon moun ki kite Ayiti trè jèn, men aprè dèzane Ozetazini, ki estime avèk konesans li akeri, avèk de enfòmasyon nouvèl li vin genyen, li kapab pataje yo avèk jèn ki an Ayiti jodi a. Donk, nou menm ki nan Tomond, nou kontan e resevwa avèk nou jodi a Rudolph Saint-Pierre, e m ap mande Rudolph pou l prezante l bay nou tout. Di ki moun li ye, kòman sa te ye lè l te soti Ayiti rive jis jounen jodi a. Sa k ap pase, Rudolph? Mwen anfòm, Jackie. Jackie, mèsi pou akèy lan, m vrèman apresye sa. E non pa m se Rudolph Saint-Pierre. Mwen kite Ayiti a laj de 16 an. Mwen fèt, mwen leve Ayiti, à vrai dire. Mwen fè pifò edikasyon mwen Ayiti. E lè m antre Ozetazini, mwen te fè, mwen antre, mwen fè dènye ane high school Ozetazini. E apre m fè dènye ane high school mwen, e mwen antre nan inivèsite, nan inivèsite leta ki Boston, ki rele UMass Boston. And lè m rive UMass Boston, mwen major nan chimi, but pandan ke m ap fè tout etap sa yo, m ap antre Ozetazini, m pa konnen ke sistèm nan, se yon sistèm ki etabli sou bagay ke yo rele staj lan, or internship Ozetazini. Meaning, ou gen dwa Ozetazini, w ap fè bèl mwayèn, but si w pa fè okenn staj, si w pa aplike pou de seri de bourse or ke yo rele Ozetazini scholarship, then ou p ap jwenn de seri de opòtinite pou w ka jwenn bon travay aprè ke w fin gradye nan inivèsite. Donk, se sa basically ki mennen nou a fè sa nou fè jounen jodi a, se ke se out of, like, de seri de difikilte ke nou te genyen pou nou te jwenn de seri de enfòmasyon akademik, e nou reyalize ke gen anpil pitit imigran, gen anpil timoun Ozetazini ki, you know, ki minorite nan sosyete a, ki pa gen aksè a de seri de enfòmasyon ki ka pèmèt yo avanse nan karyè yo. E ou te fèt an Ayiti? A ki laj ou kite Ayiti? Fèt, leve Ayiti, m kite a 16 an. 16 an. Donk depi 16 an ou poko retounen Ayiti? E depi 16 an, egzakteman, depi 16 an, m poko tounen Ayiti. E, you know, se pa ke kounye a, à vrai dire, pou yon bon peryòd de tan, m pa t gen sa ke yo rele green card lan, kòman sa yo rele Ozetazini an, so, m pa t kapab fizikman ale an Ayiti. Ou pa t gen rezidans. M pa t gen, egzakteman. But kounye a, you know, thank God, m kapab kounye a, m pa si w ka wè m gon ti drapo dèyè m nan, kounye a, I'm a full citizen, m se yon American citizen now, and m ka vwayaje, and nou gen plan tou pou nou antre an Ayiti, pou nou ka, you know, al vizite, you know, al revizite, pale de sa n ap fè an, de fason pou nou ka fè jèn an Ayiti an konnen ke gen anpil resous nan peyi an, e se, e depi ou sou sa, w ap travay, e nou konnen ke pèp nou se yon pèp ki vrèman smart, ki vrèman edike, ki renmen edikasyon, ki renmen lekòl, ki renmen pousuiv, ki renmen pouse devan, e I think enfòmasyon sa ap vrèman itil pou yo. Wi, wi. Donk, m panse pandan n ap pale a, n ap gen posiblite tou montre moun yo kèk screenshot de egzakteman kisa aplikasyon an ye, nou kapab fè sa. E men m ta renmen ou di moun yo egzakteman kisa k Steem ID epi ki kote ide a sòti. Sòti. Yeah, so, lè ke mwen reyisi vin jwenn yon internship e pandan m te nan inivèsite, e internship sa a, ok, or sa yo rele staj la, mwen te fè l nan yon òganizasyon ki rele Dana-Farber Harvard Cancer Center. E sa yo fè, yo fè rechèch sou kansè, e yo fè byoloji ki an rapò avèk kansè. So, lè m vin jwenn internship sa, li entwodui m avèk de seri de moun ki pi devan, se moun sa yo ki te vin ban m premye djòb ke m gen lè m gradye from university, from UMass. Now, apre ke m fin gen PAF sa, lè m fin gradye, lekòl lan te konn rele m back pou m vin lekòl lan pou m pale a jèn yo, pou m eksplike yo kisa ke m te fè pou m te ka jwenn opòtinite sa. And chak fwa ke m te konn tounen back nan inivèsite oubyen tounen back nan high school ki Boston pou m al pale kòman pou fè pou jwenn internship, m te konn toujou pote yon ti papye avè m kote mwen ekri non internship ki gen Boston yo, pote yo pou di, hey, you know, these are. Sa se internship yo, se kote pou jwenn yo, aplike pou yo. But m te sèlman konn fè l pou opòtinite ki Boston, paske se la ke mwen ye. So, au fil du temps, m tèlman fè sa, mwen vin gon sòt de database, si w vle, mwen vin gon yon lis, pa vre, of tout scholarship ki genyen, tout internship ki genyen, you know, not just Boston, but nan tout peyi an. Nou jwenn enfòmasyon an, nou pran l, nou rasanble tout enfòmasyon an e nou mete l nan yon sèl app, de fason à ce que pou nou ka fasilite elèv yo latach pou lè y ap chèche enfòmasyon an. Alò, suivan sa m aprann, bon, anfèt, nan fanmi STEAM ID a tou, paske, tankou anpil moun te remake, Innovative Learning Concepts avèk Haiti Development Institute, de òganizasyon ke mwen menm m angaje ladan yo, nou te sipòte webinè ki te fèt an anglè e kèlke semèn de sa. Alò, e m gon ide jeneral de STEAM ID, men suivan sa m aprann, se ke se pa senpleman lekòl Etazini sèlman ki ofri bous. E nan baz de done ki nan STEAM ID a, ou di ke yon elèv kounye a la, ki an Ayiti, pa Ozetazini, yon moun ki an Ayiti menm kapab aplike pou bous pou lekòl ki Etazini, Kanada, Frans, e lòt peyi an Afrik, tou sa. Ba nou plis detay. Yes. So, gen de seri de bous, gen de seri de sa yo rele scholarship nan Ozetazini ki pou timoun entènasyonal, meaning timoun nan ka nan nenpòt peyi nan lemond, and timoun nan ka aplike pou li. Youn nan fellowship sa yo, sorry, scholarship sa yo, or bous ki vrèman komen, so, se youn ki rele Fulbright. Now, se yon egzanp. Pa vre, gen plizyè lòt tou ke lòt timoun an Ayiti ka aplike pou yo. Gen de seri de bous ki genyen nan òganizasyon tankou Fokal, pa vre, ke chak ane ke yo bay timoun an Ayiti, w ap jwenn bous sa yo. Gen de seri de bous ke chak embassy yo, anbasad yo, pa vre, chak diferan anbasad Ozetazini toujou gen tandans a bay yon ti lajan pou pousuiv etid nan peyi pa yo. Èske w konprann sa m di w la? Donk, si w ka fè tout enfòmasyon, e sa, se sa ke nou gen kounye a, right? But pa vle di ke pa gen toujou, right? So, the beautiful thing is, ou menm kounye a ki an Ayiti k ap itilize app la, ki renmen app lan, ou si w konnen youn ke, I don't know, ke yon òganizasyon, oubyen yon bank, oubyen yon lòt bay, ou menm tou ou ka vini ou di, oh, ou pa menm bezwen kontakte Woodolph non, ou ka just itilize app la, ou mete enfòmasyon sou app la. Wow. Egzakteman. Ou ka ajoute, ou ka ajoute enfòmasyon. Egzakteman. Se, paske nou, men sa m reyalize, nou p ap janm konn tout enfòmasyon nan lemonn. But ti pa ti pa, as nou kòmanse gen plis moun k ap itilize app lan, yon timoun ki te benefisye from yon bous, li konnen li egziste nan peyi l. Li mete sou app lan. So, timoun ki nan peyi a kounye a vin gen aksè avèk enfòmasyon an pi devan pou timoun nan ka aplike. So, m panse ke au fil du temps, ou konprann sa m di w la, as n ap grandi, as nou kòmanse gen plis popilarite nan Ozetazini, an Ayiti e ayè, n ap vin gen plis enfòmasyon sou platfòm nan. Sètènman. Yon kesyon pou ou, se kòman ou verifye kòman m ta di sa, èske enfòmasyon sa moun nan mete a li kòrèk? That's a good question. So currently, the way ke m verifye ke enfòmasyon kòrèk is menm menm avèk co-founder mwen, which is Rose Saint-Pierre, nou verifye ke enfòmasyon kòrèk by al verifye sa ke moun nan liste a. Sa fèt manyèlman. Manyèlman. But ou ka fè l in such a way, pi devan n ap tranzisyone to like sa yo rele, you know, social pressure. Meaning, si w mete enfòmasyon an, pa vre? And then, ou gon lòt moun ki vini, ki gade enfòmasyon, ki wè ke l bon, li gen dwa upvote li, or li downvote li. So, egzakteman. So, au fil du temps, as enfòmasyon ap gather, enfòmasyon ki get upvote, rete sou platfòm nan, enfòmasyon ki get downvote, over time sòti, paske enough moun jistifye ke enfòmasyon an pa bon. Donk, gen plizyè fason. So, sa n ap fè la kounye a, gen anpil bagay ke nou fè, like, in the back end, ke nou fè, ke nou teste yo. Pa vre? Nou pran small group of people, nou release de seri de feature, e nou mande small group pou teste l. Sa w panse de feature sa? Sa w panse de sa? Avan ke nou pran feature an, nou release li to a bigger group of people. But se fason sa ke nou hope ke over time, pou nou ka increase or number of opportunity ki gen sou platfòm nan. Ogmante tout. Ogmante, egzakteman, pou ogmante opportunity sou platfòm nan, and kenbe kalite enfòmasyon ke y ap mete yo pou yon nivo ki sifizan pou make sure ke nou pa like ke nou pa bay moun yo move enfòmasyon. Donk, se sa nou gen, se sa nou gen, nou gen sou plan nou pou nou fè kounye a. Yeah, yeah. E pou kounye a la, èske moun ki prale sou sit ou a gen enfòmasyon li oblije bay? Gen moun ki yon ti jan pè, depi yo parèt devan yon sit mande yo pou email adrès, yo di kèt, m poko parèt la, e fòk mwen bay email adrès. E èske se konsa Steem ID ye? Epi lòt kesyon ki petèt kole avèk sa, se èske gon kòb pou moun yo peye? Yeah, so ban m reponn premye kesyon first. Like, pa gen kòb pou user student peye ditou. Ou vini, platfòm nan it's free for you to use. And nou gen anpil, gras a Dye, nou, pandan nou Ozetazini, nou aplike nan plizyè konpetisyon. Nou jwenn, gen de konpetisyon ke nou genyen, yo ba nou funding pou nou ka fè sa n ap fè a de fason pou nou ka get a lot of people to use platform nan. So, yon timoun ki an Ayiti ki vin la, pa gen okenn lajan pou l peye. So that's number one. Number two, nou mande pou sign in sou platfòm nan pou nou ka gen yon email, paske what ends up happening is, lè w fè yon tip de teknoloji pou wè STEAM ID, paske STEAM ID, lè w monte sou li, li ba w anpil features. Apa ke li montre w enfòmasyon an, but mwen pèmèt ou save enfòmasyon an. Lè w fin save enfòmasyon an, mwen pèmèt ou mete enfòmasyon an, si enfòmasyon an gen yon deadline, otomatikman posib li monte sou kalandriye w, li voye automatic reminder pou ou. Tout bagay sa yo pa ka fèt, unfortunately, si mwen pa gen email. Paske email lan sèvi as also to, like, ou toujou bezwen yon, e lè w fè tip de platfòm sa yo, ou toujou bezwen sa yo rele yon key, yon sòt de kle ki inik a moun nan, ki idantite moun nan. E sa se adrès email moun nan. Egzakteman, paske chak adrès email nan lemonn inik. So those are the two reasons. Paske gen de seri de bagay, yon fonksyonalite ki sou platfòm nan ki mande email lan, basically. E enfòmasyon ke tout moun la bezwen konnen, se ke ap pral gen yon webinar k ap fèt an kreyòl. Egzakteman. Mwen se 20 mas, ki se samdi e pwochen. E donk, apati de webinar sa la, moun ap gen posibilite pou poze plis kesyon, y ap gen plis enfòmasyon toujou. Men, gen yon kesyon ki primòdyal, ki reyèlman enpòtan, e se enpòtans lang anglè a nan tout sa w ap di a la. Paske m sispèk majorite nan inivèsite ki nan database ou a kounye a la, kolèj avèk lòt lekòl, kou yo, pwogram yo se an anglè yo ye. Pale avèk moun k ap gade w kounye a la de enpòtans lang anglè a epi ki kote Innovative Learning Concepts kapab ede yo tou dès qu'il s'agit de anglè. Egzakteman. Donk, tout majorite staj yo, sa yo rele internships yo, pa vre, avèk majorite bous yo, sa ki rele scholarship yo, yo an anglè. Now, the question is, si w an Ayiti, ou yon ti jan pè, ou di, well, kòman, èske app sa ap itil pou mwen? But non, l ap itil pou ou paske lang anglèz lan, pandan n ap pale jounen jodi a, se yon lang ki mondyal, se yon lang ki global, se yon lang ke tout moun itilize pou fè any business ke w bezwen fè dans le monde. Ou gen dwa an Ayiti, w ap fè yon biznis an fransè, w ap pale anglè avè l, paske fransè a tou konn anglè a tou. So, li vrèman enpòtan, li vrèman critical, pa vre, pou w kòmanse metrize lang nan, paske se yon lang k ap pèmèt ou epanouyi, k ap pèmèt ou fè de seri de bagay andeyò de peyi a. Now, sa ke m renmen avèk ILC, or Innovative Learning Concept, se ke ou ka pran klas anglè avèk ILC. E paske yo ba w klas anglè a virtually, so ou gen aksè a aprann langaj lan, de fason a ce ke ou ka benefisye de tout resous sa yo ke w ap jwenn sou STEAM ID pi devan. Donk, I think, you know, si ou menm ki chita jounen jodi a, ou poko konn lang nan, ou pa bezwen enkyete w. Depi w gen aksè avèk entènèt, ou gen aksè avèk ILC, depi w gen aksè a ILC, sa ILC aprann nan, ou ka chita, w al aprann, w al li plis, de fason a ce ke ou menm pou w ka apwofondi w nan lang nan. E si ou gen entansyon vwayaje, vin Ozetazini ou ale ayè, lang anglè ap toujou useful to you, paske nan nenpòt peyi ou ale, w ap toujou jwenn yon moun ki pale anglè. Wi, wi. M toujou di sa, e si w rive nan yon peyi jodi a, se anglè sèlman ou menm ou pale, li trè, trè difisil pou w pa jwenn yon moun nan peyi a ki ka ede w ki pale anglè. Donk, se yon lang entènasyonal, se lang komès, se lang enfòmatik, se direksyon mond la sa. Sa vle di ke ou menm ki nan live sa a, pratikman tout moun ki avèk nou la e jodi a, ki poko vrèman kòmanse aprann anglè. E m konn anpil te aprann anglè jiska filo, men aprè sa yo jis depoze tout vye kaye anglè yo mete yon kote. Ebyen, se yon chans pou regade, re-evalye posibilite pou aprann anglè, paske se yon lang ki ka ouvri yon pakèt, yon pakèt pòt pou ou. Nou pral fini pa entèvyou a, men m konnen w ap la pou moun ki gen kesyon, e sètènman, w ape nan telefòn, paske nou pa konn kòman e koneksyon entènèt la ye, w ap nan telefòn, e moun y ap gen posiblite poze kesyon. Men avèk ki nòt ou ta fini ti pale sa nou gen la jodi a? Yeah, so nou, one of thing ki rive ane sa akoz de COVID lan, ok, ke anpil moun pa t reyalize, se ke nou vrèman entèkonekte, even lè nou pa la an pèsòn, ok? So, si ou an Ayiti, ou gen opòtinite pou aksede entènèt, ou gen opòtinite pou aksede enfòmasyon ke ou pa ka jwenn nan klas ou, and pwofite de sa. Ou jèn, ou ka aprann enfòmasyon la, ILC la pou ede w, pou ka ouvè pòt pou ou, pran, make sure ke ou pa pèdi opòtinite sa yo. Pran avantaj de sa. Pran avantaj de sa, paske gen anpil moun ki la, ki fè chemen an devan w, e ki ka guide w, ki ka ede w, gide w, pou ka konnen wout lan, pou ka pouse pou pi devan. So, nou la, like, mwen menm se yon moun ki sou Rudolph Saint-Pierre, si w chèche m sou LinkedIn, ou voye yon nòt pou mwen, ke w ekri l an anglè, ke w ekri l an kreyòl, ke w ekri l an fransè, m ap toujou reponn ou, paske m la pou m ede lòt timoun konnen ke, sitou timoun ki vrèman sou sa, k ap etidye an Ayiti, k ap bat bèt yo, and k ap pèfòme byen lekòl, like, m vle w konnen ke tout edikasyon sa ke w ap pran an, li p ap gaspiye. Paske lè w antre Ozetazini avèk edikasyon ke w resevwa an Ayiti, w ap reyalize jan enfòmasyon ke w te resevwa an Ayiti a te bon e jan l ap ka pouse w pou pi devan lè w rive Ozetazini. Ou lè w rive nan any other peyi. Nan nenpòt lòt peyi. E n ap kanpe la pou n wè si moun yo genyen kesyon, Rudolph, men m ap tou di w, e m gen anpil admirasyon pou ou menm avèk Rose. E li enpòtan m fè moun yo konnen ke se pa nan sa w eksele. Se pa egzakteman sa w ap fè. Ou se yon moun ki ap konplete yon doktora nan chimi nan Harvard University. Donk sa trè enpòtan pou moun yo konnen. E w ap la avèk nou, w ap pase kèk minit ankò pou nou pran kèk kesyon nan men moun yo. E m ap fè moun yo konnen ke samdi, padon, samdi 20 k ap vini an, ap gen yon webinar an kreyòl kote moun yo ap kapab jwenn plis enfòmasyon e nou pral poste lòt enfòmasyon kòman yo kapab log nan webinar e kòman yo kapab patisipe. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi Jackie. M vrèman apresye sa.